Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a m vin yon nouvo video pou nou. M vin pale nou de Roody Roodboy ki manyen manm Kadilak byen fò kote l di Mimi Miawa. Genlè Kadilak vòlè mizik, tèt chaje. Anpil zen nan video sa, video sa fenk soti. Yon bèl video Roody Roodboy soti. Premye bagay map mande nou pa bliye abòne avèm aktive ti klòch la pou chak video m lage pou ka jwenn li. Like video sa pataje avèk yon zanmi w fanmi w pou ka edem grandi chanèl la. Mèsi a ou menm ki pral pran tan pou gad video sa. Video sa m pote pou nou, m vin pale nou de Roody Roodboy ki manyen manman Kadilak. Nan video sa anpil detay anpil anpil koze ok. Jan nap gade la kote Roody di mimi miaw li pale avèk Kadilak ta sanble Kadilak fache paske Roody di mimi miaw. Roody di Kadilak vòlè mizik se tèt chaje yo pap konprann sa kap fèt la nan video a. Kote Roody manyen manm Kadilak byen fò. Manyen manm Kadilak. Kounya nap tann Kadilak sal pral fè si lap reponn Roody Roodboy. Anpil zen nan HMI la mezanmi. Se zen se zen. Video sa fek soti yon bèl video. Atis la pote ban nou mezanmi. Video sa manyen moun nan. Ann gade yon ti kral video ansanm avèm tou piti. Ok. Baww! Ok se la m met fen avèk videyo a mezanmi pa bliye like abòne pataje aktive ti kloch la pou chak videyo m lage pou w ka jwenn li ok mezanmi kote Roody Roodboy ki manyen manm kadilak byen fò nou pa konn si kadilak ap reponn Roody Roodboy touswit nou pa konnen nap tann zen an depi gen yon ti bagay map pote pou nou mezanmi se la mwen ye se la mwen ye se pou sa m la pou m enfòme nou enfòmasyon sou entènèt. Se konsa nou rele paj sa. Pa bliye like, abòne, pataje. N ap tann nou nan yon lòt videyo. Baww!